Antre. Donk, m vin la, chatre m. Sa w mande a nou ka fè l, a kondisyon ke gen temwen ki siyen ke ou se ou k mande pou yo chatre w. Chatre m! Ok, ok. Gadon tenten la, mesye. Bon granmoun pa di moun mande w bagay w ap mande temwen. A pa mwen, a pa mwen, a pa mwen kòm temwen! Ok, ok. M ap fè w siyen, m ap fè w siyen yon fòm, epi w ap ranpli li, w ap siyen l, ke se ou menm ki dakò pou yo chatre w. An kèlkeswa fòm nan, m anfòm. Ban m siyen. A byen sa te dwe la deja. M di w chatre m. M granmoun pa timoun, yo di w chatre m. Bagay sa yo. Ou konn poukisa m di w chatre m nan? Paske lè m chatre a, m gen rezon pou sa, m gen sèvis m ap ka bay pi byen. Konprann? E mikwo ou p ap ka pran bagay sa yo. Kounye a m pa pral fè, m pa di m pa fè. M di w chatre m, wa chatre m. E doktè ou ye, pou sa ou gen kouto? Se sa m di w. M pa janm fè matyè sou sa. M di w chatre se chatre m! Dat m dyako. M ap peye w lajan m tout tan. Se la tab chatray la ye? An poze.